Santimantal 101, e jodi a, m ta renmen pale nou de la zoofili. C'est quoi la zoophilie? La zoofili fè pati de twoub mantal ki karakterize lan sa yo rele DSM-5 la, DSM-5 ki se la Bible des professionnels de santé mentale, e se la ke w wè tout patoloji, tout karakteristik diferan maladi mantal, twoub mantal ki genyen yo. Ebyen, se la zoofili karakterize lan pami sa yo rele parafili yo. Sètadi, de twoub mantal ki lye avèk fantasm seksyèl, dezi seksyèl trè pwononse, trè entans, an nou di, anvan nou di dezi, an nou di plis twoub seksyèl. Se de twoub seksyèl ke moun devlope. Zoofili li menm, se yon twoub seksyèl ki karakterize pa yon anvi entans, enkontwolab ke yon moun devlope pa rapò ozanimo. Sètadi ke moun ki atenn de twoub mantal sa a, se de moun ki renmen kouche, fè sèks avèk bèt. Se nan domèn jiridik yo rele sa de la bestialité. Se la bestialité, se yon dezi enkontwolab e lan majorite peyi sa konsidere kòm sa yo rele animal cruauté, sètadi w ap vyolante animal la paske animal la pa yon èt ki kapab bay konsantman a ak seksyèl ke w ap fè a, donk se konsidere kòm ilegal. Voilà pour cette présentation sur.